pati. Èske m bezwen monte sou do moun? Èske m gen fo kò? M pa gen fo mouda, m pa gen fo tete, m pa gen fo vant, anyen, e m still bèl. M pa bezwen w. Ou menm pou moun ka wè w te oblije al refè kò pou kanpe nan figi moun, mouda w te tou plat, pa pèmèt plat tankou platin kasav. Se ou k ap fè m derespekte w paske se yon granmoun ou ka manman, m pa t ap janm derespekte w. E premye fwa m te wè w mache sou m salye w, ou tèlman te rayi m m pa t konn sa w pa reponn. Epi m rete nan limit mwen. Exactly. Ou menm avèk tout dam ou te prezante w di se manman w nan m te salye nou. Antanke granmoun mwen respekte nou. Se nòmal pou m salye nou. Pa pèmèt ou site non m ankò paske lè w site non timoun y ap derespekte w. Wi. Fè respè granmoun ou, granmoun foulay kote w ye. Wi. Gran nèg face, gran fanm Facebook. Wi. Atò m bon. Pou moun. Just come, pa veni. Pa pèmèt ou. Granmoun santi pise kote w ye. Son santi pise w ye ki fè w ap foure dwèt nan dèyè santi pise. Pa pèmèt ou. Paske m se timoun pou ta voye al mete kilòt sou li ou pa pèmèt ou ap vin pran m kanpe anfas ou son granmoun ou ye. M pa ka gade w nan je. Se tèt mwen pou m met atè pou m pale avè w. Paske m respekte w. Granmoun. Ou respekte granmoun. Ni m pa antre nan vi prive w e m p ap janm antre nan vi prive w. M te ka antre nan vi prive w ou wè m pa pale de mari w. Sa pa biznis mwen. Ou tande sa m di w? Se pa biznis mwen. Paske m wè w se yon granmoun menm ti pitit gason m nan w te ka pran pou w renmen avè l. Se pa biznis mwen, sa pa gade m. Menm ti pitit gason Chasia te ka pran pou l renmen avè l. Pa pèmèt ou ranse avè m. Ou fè m derespekte w jodi a, wè m mande Bondye padon. Paske w fè m derespekte w, m pa t sou derespekte w. Sou moun, m konnen w pral reply, w pral fè tenten wi, m p ap janm reponn ou ankò. Sa se dènye fwa m ap reponn ou sou Facebook la. Sèl si w ta vin wè m anfas mwen w vin lonje dwèt nan figi m pou m ta vin derespekte w. Wa mòde dwèt la. Wi. Wa fout dwèt la yon kout dan. Wi. M a bay dwèt la yon kout dan. Pa pèmèt ou ripòs afè m. Al retire bagay mwen an. Al bwose dan w yon lòt kote. Pa vin bwose dan w sou mwen paske m pa janm bezwen bwose dan m sou granmoun mwen menm. Wi. M respekte tout granmoun, m met tèt mwen atè devan tout granmoun. Men manmi la, manmi dèyè live la, mande manmi si m konn gade l nan je. Men granmoun nan monte, l monte kounya. Ok. Mande manmi si m konn gade l nan je. Paske m pa derespekte manman m mwen menm. M pa fè tenten devan manman m. Lè w wè m fè yon tenten mwen wont manman m. Pa pèmèt ou site non m granmoun madanm. Madanm silvouplè chapo ba madanm. Ou wè m ap fè ti biznis mwen madanm, m pa janm site non w madanm. Tanpri sou mwen aktris atis whatever jan w prezante ou pa konn sa w ye. Menm idantite w pa konnen madanm. Tanpri souple madanm paske si w te konn valè w, ou pa ta pral pran timoun tankou pitit mwen pou w renmen. Pa pèmèt ou madanm. Ou pa menm konn valè tèt ou madanm. Tanpri souple pou mwen madanm, pa pèmèt mwen. Paske m wè ou pa pè pou timoun derespekte w. Silvouplè madanm chapo ba. M konnen w pral lage tout la popilas yo dèyè m wi. Tanpri mete chapo ba pou nou tout e m pa pè nou. M ap di nou sa m pa pè nou. Nou tande sa m di nou? E tout fan mwen yo konnen m pa janm pè moun mwen menm. Mande yo si m konn pè moun. Nou tout ki anba live la nou konnen m, nou konnen m janm pè moun. Lè n ap ranse nou wè m fè m kouri pou nou. Ou te reta moun pou pè moun nan. Ok. Pa pèmèt ou madanm. Ridji m pa konn si w gon bagay w ap rektifye, si w ap fè yon rektifikasyon. M p ap janm vòlèz nan vi m. Non, non madanm nan frekan anpil, m sezi. Bon l fè tout san m bouyi nan lestomak mwen. Paske wè si w pa t pran afè m ou poste sou paj ou, Ridji t ap di pa janm fè m bagay konsa. E Ridji t ap kale m antanke timoun pou m ap derespekte granmoun. Sa w ta pral pèdi, sa w ta pral pèdi nan pale de madanm. Ou janm wè nou pale de moun la, nou pa konn moun yo. Kote nou konnen yo? M pa konnen w, ou pa konnen m, pa ranse avè m. M pa konnen w. Kote m konnen w? Èske m bezwen kanpe anfas ou pou moun mwen ye a, m pa t chasi anvan w? E m toujou chasi. Lè m monte live, èske m pa gen plis ke 1000 moun k ap gade m? M toujou moun mwen ye a, sa pou m fè w? Sa pou m fè w? E ale w prale vini m ap vini. Sa pou m fè w? Egzakteman. Oh oh, bon se ou pou ta bezwen. Si l pa kouri vit, paske jou bare l, jou bare l, si l pa kouri vit, jou ap pase sou li. Sa pou m fè w? Paske nou wè m pa janm pale a. Lè nou wè yon moun pa janm pale, se pa ke l pa janm pale, li pa konn pale non. M gen dwa pa chwazi pale. Men, lè nou wè m ap di m se poupe a, li genlè panse se yon poupe m ye vre. Paske li wè m konsa, nou panse se yon poupe m ye vre? M pa konn pale.